Nan Sòm 51, David t ap konvèse avèk papa li. David t ap konvèse avèk Jezi Kris de Nazarèt, kote ke l t ap mande Bondye pou l efekse de li nan bonte l selon gran mizèrikòd li. E li t ap mande pou l efase transgresyon li yo. Li t ap mande pou li lave li konplètman de tout inikite e pou l te pirifye l de tout peche. Paske l te rekonèt transgresyon li, e l te konnen peche yo te vrèman anpil devan l. E l te antre pi lwen pou l te di, li peche kontre sèlman Lesenyè. E l fè tout sa ki pa bon devan zye l. Men l t ap mande pou Bondye li menm pou l pa antre nan jijman ansanm avèk li. Konbyen nan nou maten an la ki santi nou rekonesan pou nou di, J'ai péché contre toi seul, Seigneur, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Nou fè anpil inikite. Nou chaje avèk peche. Men maten an kite m di w, kèlkeswa eta peche yo, kèlkeswa eta ou ye, pote w bay Lesenyè. Pòt Jezi Kris ouvri avèk de bra li l ap tann ou pou pote tout inikite sa yo ba li, pou pote tout peche sa yo ba li, pou li kapab lave w konplètman e pou l kapab pirifye w. Se pou rezon sa maten an, nou pral chante nimewo 3, 4, pou nou kapab santi jan nanm nou swaf pou Lesenyè. E nou espere nou chak maten an ke nou twouve nou byen o non de Jezi Kris. Amen. Comme un cerf altéré et blâmé après le courant des eaux, ainsi soupire mon âme, Seigneur, après tes ruisseaux. Elle a soif du Dieu vivant et s'écrie en le suivant : Mon Dieu, mon Dieu, quand sera-ce que mes yeux verront ta face? Ke nou chak maten an la bezwen pou zye nou wè fas Bondye lè ke l retounen. Nou remèsye w, Seyè Dye Toupwisan, pou tout sa w fè pou nou, pou tout sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi, Senyè, paske jiskisi ou sekouri nou, malgre tout difikilte, tout sa k ap pase nan mond la, maladi, tèt chaje. Men, Senyè, ou pa kite nou sèl, ou pa kite nou dekouraje, ou kenbe nou fèm, e ou pa kite nou pase pa lanmò, Senyè. Nou di w mèsi paske ou kenbe nou la pou nou kapab ap gade tout sa ke ou ekri kite pou nou yo. Nou santi nou kontan maten an, dèske, Senyè, nou wè tout sa k ap pase nan mond la. Lè nou di nou kontan, nou pa kontan wè malè moun, nou pa kontan nan malè moun, paske ou pa vle pou nou rejwi nan malè moun, nan tout sa k ap andire nan mond sa. Men sa k fè nou santi nou ere, se paske nou santi vrèman ou se yon Bondye ki egziste. Paske tout sa w di yo, yo fin akonpli. Tout sa k ap pase la, yo mete dlo nan je, yo mete tristès vrèman. Men, nou oblije asepte yo, paske w te gentan di nou ke fò tout bagay sa yo fèt pou w kapab retounen. Ebyen maten an Senyè, nou vin kote w pou nou kapab mande w, ba nou plis fòs e kouraj pou nou kapab kontinye. viv nan mond sa, pou nou kapab kontinye fè volonte w, malgre bagay yo pa osi bon avèk rega, men Senyè nou konnen alafen viktwa a se pou nou ke l ap ye. Paske lè ke ou va retounen, tout pitit ou ki prepare e ki te chwazi pou pase nan gran tribilasyon yo, ebyen Senyè, yo pral rejwi ansanm avèk ou nan yon vi san fen ki pap janm fini. Beni chak oditè, oditris k ap tande nou maten an. Beni chak moun, Senyè, petèt ki la oubyen ki ap pral pase sou mesaj sa yo maten an, ede yo kapab tande, pou yo prepare yo vrèman, pou yo kapab tann retou ou o non de Jezi Kris. Amèn. Amèn. Frè m ak sè m yo, nou nan chapit Espri de pwofesi n ap li ansanm avèk ou, se chapit 7. Nou nan sesyon ki di Evanjelize vil yo san nou pa rete ladan yo. N ap evanjelize nan vil yo san ke nou pa rete ladan yo. N ap fèmen zye nou pou nou kapab fè yon kout priyè ankò. Pou nou mande Bondye Lesentespri pou li kapab ede nou konprann tout sa ke nou va li yo e nou va mete yo an pratik. O non de Jezi Kris. Amèn. N ap evanjelize nan vil yo san ke nou pa rete ladan yo. Antanke pèp Bondye ki respekte kòmandman l yo, nou dwe kite vil yo, tankou Enòk. Nou dwe travay nan vil, men nou pa abite ladan yo. Nou kapab travay nan vil yo, men nou pa dwe pran yo pou demè nou, nou pa dwe abite nan vil yo. Vil yo dwe evanjelize lè nou soti, nou dwe soti andeyò pou n al evanjelize nan vil yo. Mesaj Bondye di m, Èske yo pa pral avèti lavil yo? Èske nou pa dwe avèti lavil yo? Wi, nou dwe avèti. Pèp Bondye a dwe pa dwe rete nan vil la. Yo dwe vizite vil yo, yonn nan lòt avèti sou sa ki gen pou rive sou latè. Kidonk nou dwe al avèti vil la tout sa ki genyen pou rive nan mond la. Pou ane mwen te resevwa limyè espesyal enstwi m ke nou pa dwe san travay, nou pa dwe konsantre nou nan travay vil yo. Toubiyon ak konfizyon ki ranpli vil sa yo, kondisyon lavil yo kreye pa sendika yo ak grèv. Tankou nou toujou gade, tout sa k ap fèt yo vrèman se nan vil yo ye. Depi w rive nan vil yo, ou toujou wè gen grèv, pafwa manifestasyon yo tèlman debòde ou konn pa ka menm e mache nan vil la menm. Ta dwe yon gwo e padon, lè inikite abandone nan yon nasyon, toujou gen yon vwa ki tande avètisman ak enstriksyon, tankou vwa Lot nan lavil Sodòm. Sepandan Lot te ka sove fanmi li anpil mal si li pa t mete kay li nan vil sa madichon ak pou li. A li di si Lo li menm li pa t mete lakay li, pa t plante kay li nan mitan vil sa, ebyen sa ki rive yo pa t ap janm arive rive. Tout bagay Lo ak fanmi li te akonpli nan vil nan lavil Sodòm te kapab fèt pa deyò, menm si yo te rete andeyò vil la. Pou moman sa, gen kèk ki pral oblije travay nan Chicago, men sa yo ta dwe prepare sant travay nan zòn riral yo soti nan kote yo te kapab evanjelize nan lavil yo. Seyè a ta renmen pèp li a chache yo epi pwofite kote ki enb, ki pa chè kòm sant travay yo. Epi, chak kounya, lè sa, yo pral vize deyò nan pi gwo kote kote yo ka jwenn nan pri egzakteman ba pou nou kapab travay pou nou tann li, Senyè. Frè m ak sè m yo, li se yon bèl avètisman pou nou menm. Li gen anpil konsèy, anpil enstriksyon pou nou kapab tande vwa Bondye ki di nou, nou kapab rete andeyò pou n al preche nan vil la. Se pa di yo di nou pa ale nan vil la non, nou kapab ale nan vil la. Men pa kite vil la li menm pou li enfliyanse sou nou. Ou konprann? Sa vle di lè n al nan vil la, nou dwe pwofite pou nou preche jan Enòk li menm li te konn fè a chak fwa ke l al nan vil la. Li preche, li bay moun yo mesaj la, epi li rale moun yo menm vin jwenn li andeyò olye moun yo rale l al jwenn li pito. Nou di Bondye mèsi e nou espere ke ou menm maten an ou kapab beni e ou kapab prepare w pou w kapab tann retou Jezi Kris. Ke Bondye beni w.